nan kad klinik mobil ke nou te anvizaje pou nou te fè, e vi avèk sitiyasyon ke medam yo ap viv anndan prizon an. Donk nou menm ke Regroupement National des Femmes Candidates ki se RENAFECA, kote ke kri sa yo te rive nan zòrèy nou e ke nou te wè e fòk nou te vini pou nou te pote lamen fòt avèk medam yo. Men akonpanye de òganizasyon, nou gen de òganizasyon entènasyonal ki se Fondasyon Lig pou Jistis avèk Haiti Democracy Project ki te ban nou kout men, ki te ede nou pou nou kapab vin fè aktivite sa la. Donk se sa k fè ki eksplike prezans nou nan vil la. Alò se Jakmèl sèlman nou sible oubyen n ap gen pou n al nan lòt depatman? Wi, n ap gen pou nou fè tout depatman yo pou nou wè kòman nou kapab pote lamen fòt avèk medam sa yo, paske medam yo vrèman yo ap viv yon sitiyasyon trè vilnerab. Donk nou menm antanke fanm sa touche nou anpil e o nivo entènasyonal lan tou, sa te touche kèk moun nan entènasyonal lan, donk ki te dakò sakrifye yo pou yo te kapab ede nou, pou nou kapab fè aktivite sa. Nou gen òganizasyon ki te resevwa nou la, se OFIJ ki resevwa nou ansanm avèk FENAM ki resevwa nou, FENAFAM ki te resevwa nou, donk pou nou kapab pèmèt ke aktivite sa li reyalize. Bon, nou salye tout oditè, oditris. Efektivman, nou la jodi a pou yon klinik mobil anndan prizon Jakmèl la. Donk, se yon aktivite ki ap reyalize avèk plizyè enstitisyon ki anndan peyi Dayiti. Nou vle pale de RENAFECA, ki se Regroupement National de Femmes Candidates. Nou vle pale de FENAFAM, ki se Federasyon Nasyonal Fanm Majistra, ke mwen menm mwen se sekretè jeneral ladan li. Epi nou genyen Haiti Project ki la ansanm avèk nou, ki ap ede nou fè aktivite sa. Nou genyen Fondasyon Jistis, nou genyen, paske nou te gen de vizit ke nou fè anndan prizon, nou te wè ke sitou pou fanm yo, e kondisyon fanm yo te vrèman pa bon, se nan kondisyon enfra-imèn ke medam yo ap viv. Nou pale de fanm paske nou menm nou gen yon kòz ke n ap mennen pou fanm yo, men nou vle pale de tout prizonye ki anndan prizon sivil Jakmèl la. Donk, avèk enstitisyon sa yo ke nou sot site a, nou gade ansanm kijan ke nou ta fè tout an premyè, gade si nou ka fè yon klinik mobil anndan prizon an, e nou gen jodi an pou nou manje ansanm avèk prizonye yo, bon, menm si e pa tout, men kanmenm se yon debi l ap ye ki ap trè enteresan. Donk, nou di ekip lan ki soti Pòtoprens, nou di yo byenvini la nan Sidès. Nou gen majistra Loudy tou, la mairesse de Jacmel ki la ansanm avèk nou, ki resevwa nou pou aktivite sa. Medam yo, mesye dam yo, yo pase yon bon ti mizè pou yo rive Jakmèl pa rapò a jan sitiyasyon an ye, men kanmenm yo brave danje pou yo vini la, vin rejwenn nou anndan Sidès pou nou fè yon klinik mobil, gade kòman nou ka pote apui nou a fanm yo sitou ki ap soufri, ki gen de maladi, ki andedan prizon, e nou tout konnen andedan prizon, kisa sa vle di pou nou. Donk se nan sans sa ke nou la jodi a. Bon, mwen menm pèsonèlman nan vizit ke m te fè, vizit preparatwa, m te wè gen 31 fanm ki te, lè sa, sa gen anviwon 2 mwa kòmsa. Donk m pa konnen si chif lan, paske te gen yon pwoblèm jij tou, ki potko genyen, ki pou pèmèt ke yo tande fanm yo, paske n te jwenn gen fanm anndan prizon ki gen 10 an, 6 an, 2 zan, gen fanm ki akouche anndan prizon an. Donk se di pou wè gen de timoun k ap vin omond, pou yo vin omond anndan yon prizon, donk kote ke dwa moun yo, yo pa respekte. Donk nou te swete ke gen jij ki vin efektivman, gen yon ekip jij ki te vin nome pa la swit, men jiska prezan, pa konnen si gen de jij pandan se tan ki tande yo, ke te gen fanm ki libere, men nan lè m te ale a, te gen anviwon 31 fanm ki te anndan prizon. Alò, dyagnostik yo mete de ki maladi ki frekan yo? Rankont ke nou te genyen avèk enfimyè e responsab ki andedan enfimri an, li di nou ke gen de fanm se enfeksyon. Bon, nou tout ka konprann, fanm yo nòmalman, mwen menm m ap pran enfeksyon, m pa bezwen nou pou fanm ki nan prizon an. E se enfeksyon, gen de moun ki teste VIH, e genyen tou ki genyen pwoblèm tansyon, e genyen tou ki gen pwoblèm malnitrisyon. Donk se te ka de maladi sa yo ke te retwouve anndan prizon an, pa rapò sitou a fanm yo ki andedan. Kòman n ap fè pou nou ede yo la? Èske nou gen mwayen pou fè sa? Bon, nou, kòm mwen di n se tout yon premyè, nou gen de medikaman, nou gen medsen ki ansanm avè n, nou gen yon pèsonèl medikal ki la, n ap fè, nou di klinik mobil, n ap fasilite yo ke nou fè egzamen pou yo, epi ba yo kèk medikaman, epi bon, kote ke nou pa ka rive, n ap kontinye fè demach pou pèmèt ke nou jwenn lòt medikaman, e de ka tou ke nou jwenn, n ap prale gade ansanm avèk pèsonèl medikal ki anndan enfimri lopital lan e nan prizon an pou gade kòman, menm lè nou pa retounen, men gade kòman nou ka fè yo jwenn medikaman yo menm pou yo ka kontinye fè swivi an pou nou. Nou remèsye nou paske nou toujou mete nou a dispozisyon Meri Jakmèl. Donk, se yon plezi pou nou akeyi ekip sa ki vini jodi a nan kad kokennchenn travay sa pou ede sitou fanm ki detni yo anndan prizon sivil Jakmèl la. Donk, nou konnen anndan prizon sivil Jakmèl la gen anpil sitiyasyon ke, donk, tout prizonye yo ap konnen, prensipalman fanm yo. Donk, se nan kontèks sa a medam yo te jije nesesè pou yo te pote lamen fòt a ekip Jakmèl la, yon fason pou nou te ka pote kole nan prizon sivil la. Donk, nou remèsye yo, nou remèsye tout patnè ki vini pou, dizon, o sekou de ekip sa a, pou pèmèt ke aktivite a li reyalize. Donk, nou remèsye yo yon fason espesyal, sa yo ki sòti Pòtoprens ki brave danje kanmenm pou rive Jakmèl, pou vin pote sekou yo a Jakmèl. Donk, nou di yo mèsi. E nou swete ke se yon premye, men se pa bon dènye, paske jodi a, se pwobableman fanm yo ki gen chans pou yo benefisye de sèvis sa. Men m panse ke pa rapò avèk sa ki ap konnen nan prizon sivil la, pa rapò avèk famin e maladi, tou sa ki anndan, donk m panse sa pral bezwen genyen plis efò e otomatikman yo wè oubyen lòt moun k ap gade aktivite sa jodi a kapab vrèman konsyantize pou yo kapab pote kole tou ansanm avèk nou pou pèmèt ke nou kapab desèvi plis prizonye posib. Paske nan jou sa yo, fò m di w byen ke nou resevwa anpil ka de mòtalite. Se sitou moun ki, de prizonye ki ap mouri, swa de fen oubyen de maladi kèlkonk anndan prizon an. Donk, m panse li ta de bon ton pou Leta ayisyen, byen si yo pran responsabilite yo tou, pa rapò avèk sitiyasyon ke peyi an li menm l ap konnen, ki vin gen repèkisyon dirèk sou prizonye yo. Donk, m panse ke li de bon ton e li enpòtan aske nou gade pou pi devan kisa ki pi enpòtan ke nou kapab kontinye pote kole anndan prizon yo e sitou tout travay ke nou fè. Deja n ap di nou mèsi bokou e n ap mare kè nou paske bagay la li pa fasil. Donk, nou pral gade kouman nou kapab vole o sekou de sa ki fèt. Donk, nou menm nou se enfimyè ki t ap konsilte medam yo anndan mesye yo. E non nou se? Miss Jean Baptiste. Miss Celestin. Se yon jounen ki se yon eksperyans pou mwen, paske kondisyon de vi moun yo, ou pa rann ou kont ke gen moun k ap viv reyèlman, paske jan kondisyon an ye a, se pa paske yo fème pou yo bliye, yo fème yo, yo bliye yo kote ke yo ye a. Men gen anpil moun ki non sèlman gen pwoblèm vrèman, yo bezwen manje, yo nan nesesite swen, men gen yon pakèt nan yo, sitou medam yo k ap plenyen lefèt ke yo anndan, yo pa konn pou konbyen tan, yo pa jije, yo pa gen yon moun ki tande yo. Yo di ke yo bay plizyè doleyans deja, men okenn rezilta pa pote pou yo. Donk, n ap mande enstans ki konsène yo. Pa, sitou yo bezwen manje. Nou konnen ke gen yon pakèt tou k ap bezwen, yo bezwen, yo gen pwoblèm nesesite pou premye swen yo. Pote sipò pou yo. Nou konnen bagay yo difisil pou nou tout, men kanmenm, yo menm yo plis nan bezwen. Yo bezwen manje, yo bezwen medikaman de premye swen, yo bezwen asistans, yo bezwen pou tribinal tande yo tou pou yo di yo omwen pou konbyen tan yo la, pou konbyen tan yo gen pou yo pase kote yo ye a. Nòmalman, n ap remèsye ekip ki te ansanm avèk nou an, nou remèsye majistra vil lan, mèrès Loudy, majistra Maki, mèrès Lavale Jakmèl lan, Maryolèn, e n ap remèsye Renafeka egalman ki te pran inisyativ sa, e m panse se pa, se tout yon premyè, men se p ap yon dènyè tou. Donk, mèsi pou kolaborasyon nou. N ap tann rezilta Leta k ap pote pou nou. Nou menm, sa te enpòtan anpil, paske moun yo te nan bezwen, yo an nesesite sa. M ta swete pou nou retounen ankò, paske sa nou fè jodi an pa ase. Sitou pou gason yo, yo plis vilnerab pa rapò a fi yo. E, konsènan medikaman yo, m ta swete pou Leta ayisyen k ap gade m, ta fè yon jan pou voye, mete pèsonèl de sante disponib pou prizonye yo, voye medikaman ba yo, paske yo nan nesesite, yo bezwen sa. Fè yo vizite pou yo wè èske se konsa moun konn viv. Yo p ap byen viv ditou. Eta sante yo pa bon ditou, ditou, ditou. Silvouplè, Leta peyi m, m pa konnen si gen Leta, m pa konnen. Silvouplè, si nou tande mwen, fon pase nan prizon Jakmèl la, pase vizite yo tanpri, se sa m ap mande nou. Di mwen, majistra, aprè eksperyans ke ou fin viv andedan prizon an, avèk ki santiman ke ou sòti andedan jodi an? Bon, mwen soti debousole, paske fò m di m te vizite prizon deja, men m te sitou vizite selil medam yo. M pa t gen tan al wè mesye yo. Men jodi a, à première vue, nou yon pakèt près d'une vingtaine de moun ki fini, ki vrèman de moun ki ap soufri malnitrisyon, de moun ki pwatrinè, donk se avèk yon santiman de tristès nou t ap gade moun yo. Men aprè nou vin redouble nou de vijilans paske nou di yo poko mouri, nou ka bay chans paske si nou la se paske nou pote vi pou moun yo, nou pote yon myezèt pou yo, donk aprè sa m ka di ke sa li te aprè debousole an, sa te vin sèvi nou de bousòl pou nou te fè travay ke nou ap fè a, fasilite ke moun yo jwenn yon ti medikaman, e fè yon konsiltasyon, gen yon ide de eta sante moun yo, e lefèt ke nou gen yon ide de sante moun yo, dosye moun yo la, sa pral pèmèt ke ansanm avèk RENAFECA, FENAFAM, avèk lòt enstitisyon patnè yo, yo pral pèmèt ke nou gade kijan nou ka pote plis swen. E n ap di se pa sèlman pou lavil de Jakmèl, paske si Jakmèl li konsa, m panse nan lòt prizon yo se parèy oubyen se pi, pa rapò avèk jan detni, jan prizonye ye anndan yon prizon. Nou konnen ke moun yo, yo fèmen anndan yon selil, se vre, men m panse se fèmen yon kote pou yo pije pèn yo, men kondisyon de vi an, moun yo pa manje, yo pa bwè, yo pa tande yo tou, tribinal pa tande yo, donk se de moun ki pa janm pase devan jij. M konnen ke Jakmèl te gen yon pwoblèm jij, men kounyela gen 3 jij ki nome, sa gen tanto 2 mwa ke yo nome, donk nou mande pou lajistis antame dosye moun sa yo, defere yo devan jij yo pou yo tande yo, moun ki gen pou l pije pèn nan pou l pije l nan yon tan ki byen defini, e moun pou yo libere, pou yo libere l, paske kondisyon pa ka ret ki mete ansanm avèk nou pou nou fè aktivite sa a. An nou pouse pi pi devan paske peyi a, li bezwen moun ki kapab pou dirije l, li bezwen moun ki kapab pou chanje sitiyasyon de vi moun yo. Antanke prezidant RENAFECA, di mwen se avèk ki santiman ke w sòti aprè kokennchenn aktivite sa nou fin antreprann jodi a? E mwen vrèman emu, mwen vrèman pa konnen nan, kòmsi sa m t ap atann nan se pa sa m te wè. Alò, ka a osi grav ke jan ke nou te prevwa l. Se vre medam yo avèk enfeksyon yo, yo gen plizyè lòt maladi, men ka mesye yo te pi grav. Lè n ap gade eta mesye yo, vrèman, e kòmsi w wè pa gen sa k rele dwa imen an vre. Paske moun yo, yo nan yon eta deplorab, kote ke yo pa ka, yo pa jwenn manje, yo pa jwenn swen, yo pa gen dwa a anyen. Menm si se prizonye yo ye, men se imen yo ye avan tou. Donk, yo gen dwa a la sante, yo gen dwa pou yo manje, yo gen dwa pou Leta pran swen yo anndan. Donk, nou wè se pa sa ki fèt. Donk, nou menm nou te vin pote sipò nou a yo menm. E kote ke gen plizyè òganizasyon ki te akonpanye nou, ki se Fondasyon Lig pou Jistis, ki se youn nan gwo kokennchenn òganizasyon ki te ede nou, sipòte nou finansyèman nan aktivite sa. Nou gen Haiti Democracy Project tou ki te ede nou finansyèman nan aktivite sa. Nou gen FENAFAM e OFIJ ki te ede nou nan sipò yo. Nou di yo mèsi, nou di chapo ba a ekip RENAFECA ki te aksepte vini, vin pote lamen fòt. E nou di mèsi tou avèk mè prensipal Jakmèl lan e mè la Vallée de Jacmel ki se madam Philippot Yolène, donk ki te vini, ki te ban nou kout men nan sa n t ap fè a. Nou di mèsi a tout moun yo e nou konte fè lòt prizon ankò. Nou konte ale Okay. Pwochèn klinik mobil nou gen pou n al fè se Okay nou pral fè l paske Okay ap fè menm, gen menm pwoblèm nan tou. Donk nou pral batay pou nou wè kòman nou kapab ede lòt enstans yo, lòt prizonye yo pou yo kapab jwenn swen tou nan mwayen ke nou kapab. Donk nou di mèsi, mèsi a tout oditwa ki t ap koute nou, ki t ap gade nou, tout entènot nou yo, e mèsi.